Sa k ap fèt, sa k ap fèt familia, kòman nou ye? Jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Rol, se mwen toujou sèvi nou sou chanèl sa. Mwen di nou byenveni ankò sou chanèl la pou yon lòt videyo. M panse mwen kontan rejwenn nou ankò sou chanèl la pou yon nouvèl videyo. E pou tout moun ki t ap poze m kesyon, èske mwen tou kite chanèl la? Bon, sa vle di m panse avèk videyo sa n ap deja wè repons lan ki se non. Sa vle di pwoblèm nan se tan epi se sa k pèmèt ke mwen pa fè videyo souvan. M panse n ap eseye konprann malgre mwen kòmanse ap kreye anpil estrateji yon fason pou m kapab fè nou jwenn videyo pi rapid. Bon, se sa k fè jodi an nan videyo jodi an se pa yon videyo mwen konnen kantite minit ke l pral dire paske mwen gen pou mwen reponn plizyè kesyon e kesyon yo anpil pou mwen menm mwen jije ke l nesesè nan videyo sa pou mwen ta reponn majorite pou m pa di se tout kesyon ke nou konn ap poze m yo. Se sa k fè jodi an la mwen fè yon lis kesyon ke ki rive jwenn mwen sou plis sou WhatsApp lan, yon fason kote m pral reponn tout kesyon sa yo nan videyo sa. E se sa k fè m ap di w, si toutfwa ou enterese pou w tande jan de kesyon sa yo, pou w tande repons ke m pral bay yo, n ap toujou di w abòne avèk chanèl la si w pa t ko fè sa, pataje videyo sa. Jan ke nou kapab wè sou chanèl sa nou pale plis de vwayaj Meksik e nou souvan ede kèk moun rantre nan peyi Meksik pou m pa di se tout. Bon, sa vle di, m pral gen pou m di nou ki jan de kesyon ki rive jwenn mwen plis e kiyès ladan yo ke m pral reponn. Sa vle di, pou mwen pou kapab pote ide pou. Bon, jan ke m di nou an, m pral gen pou mwen li kesyon ki rive jwenn mwen yo plis souvan. Epi mwen menm, mwen pral gen pou m reponn chak youn nan ke, mwen pral gen pou m reponn kesyon sa yo, youn pa youn, yon fason pou nou tout, pou nou kapab jwenn repons lan, pou nou kapab konprann vrèman si toutfwa nou te gen dout sa yo, nou kapab vrèman gen sa k rele vrè repons lan nan men nou. Bon, nòmalman, jan ke m te di lan, mwen anote tout kesyon sa yo, sa mwen jije ki pi enpòtan pou m pale de videyo sa, mwen anote yo nan yon fèy papye, yon fason pou mwen pa bliye kesyon yo. Ok, premye kesyon an ki se kòman kesyon rantre Lèzetazini an ye? Se premye kesyon ke nou pral gen pou nou reponn. E dezyèm kesyon an, ki pwosesis ki disponib nan moman pou yon moun rantre Meksik? Sa se dezyèm kesyon. E kòman kesyon viza touris ak viza etidyan ye an Ayiti nan moman an? Ok, sa se twazyèm kesyon. E pou katriyèm kesyon, ki yo di m kòman dosye vwayaj pou moun ki gen rezidans Chili yo kapab rantre nan peyi Meksik. Ok, sa se ki se katriyèm kesyon. E senkyèm kesyon an ki se ki avantaj yon viza travay bay nan peyi Meksik. Ok, sa se senkyèm kesyon. E poukisa m pa reponn apèl fasil sou telefòn mwen e m pa reponn mesaj fasil. Ok, sa se anviwon 6 kesyon ke mwen deja gen, men si toutfwa pandan videyo a mwen wè gen ti tan pou m ta reponn plis kesyon toujou, m ap gen pou m ajoute lòt kesyon yon fason pou mwen kapab satisfè anpil nan nou nan videyo sa. Ok, sa vle di jan ke m te gentan di l deja, si toutfwa ou menm k ap gade videyo sa, ou pa t ko fè sa ki se abòne avèk chanèl la, ou gen pou fè sa kounya e pataje videyo a. M panse nou toujou la, nou toujou bay enfòmasyon e l ap difisil lè nou bay enfòmasyon pou jwenn de moun k ap demanti nou, paske sa ke nou pale nan videyo se de bagay ke nou viv e se de bagay ke n ap fè chak jou, se sa k pèmèt ke nou asire vrèman sa ke n ap di yo, yo verite. Sa vle di mwen pa yon moun ki konn vrèman ekri anyen lè m ap fè videyo, paske lè m ap fè videyo se sa k nan tèt mwen, se li ke m di. E m kapab di nou se premye fwa mwen ekri yon bagay depi m konnen m ap fè videyo sou chanèl la, paske kesyon yo se moun ki poze m yo yon fason pou m pa bliye yo. Men mwen pa yon moun ki konn ekri anyen, anyen lè m ap fè videyo, paske se annik monte sou kamera epi bay enfòmasyon yo, paske se de bagay ki tou nan tèt mwen, m pa menm bezwen ekri anyen. Se sa k pèmèt ke nou asire ke enfòmasyon ke n ap ba ou yo, y ap sèvi w e y ap itil ou. Ok, nou p ap fè anpil pale, nou pral rantre nan videyo a. Kesyon an, jan ke m te gentan di l la, ki se kòman kesyon rantre Lèzetazini an ye nan peyi, lè moun nan nan peyi Meksik, kòman kesyon rantre Lèzetazini an ye nan moman an. Ok, pou nou reponn avèk kesyon sa a, nan moman an nou kapab di, nou kapab wè avèk kesyon sa a mwen gen yon souri, ok? Sa vle di se jis pou m montre nou nan moman an la, pou nou pa di ak 100 pousan bagay yo vin pi bon, men m kapab di nou vrèman gen yon soulajman. Sa vle di, malgre tout tan ke mwen viv isit nan peyi Meksik, mwen toujou jwenn moun k ap rantre, mwen toujou wè gen posiblite, men pou moman m kapab di nou bagay yo pi fasil. Pi fasil pa vle di ke 100 pousan. Sa vle di m panse n ap eseye konprann, byen ke nouvo prezidan Lèzetazini an, byen ke depi nan kanpay li, depi fason l te konn ap pale, tout Ayisyen te kòmanse satisfè de li, te montre ke lavi imigran ta pral gen yon lòt, kòman m te ka di sa, pral gen yon lòt koulè nan peyi Lèzetazini. Bon, nòmalman pou n pa di vrèman misyon an deja akonpli, men m kapab di nou vrèman, vrèman, vrèman li kòmanse ap fè de bagay ki fè kè nou kontan, sitou pou Ayisyen k ap viv nan peyi Meksik. Poukisa mwen di sa? Bon, lontan, Obligatwaman, pou yon moun te pile tè Lèzetazini pou l te rantre yon moun ki te Meksik, sa vle di sa gen plis pase 4 an la, fòk moun sa li menm li te gen yon timoun oubyen yon fi ansent. Se te posiblite k te genyen pou moun te rantre sou tan ansyen prezidan Lèzetazini an. Men nan moman an la, moun ki gen timoun yo, moun sa yo rantre pi fasil ke jan yo te konn rantre yo. Kidonk, moun sa yo kapab rantre jodi epi yo lage demen, sa ka rive yo pran 3 jou nan prizon, yo libere moun sa yo. Ok, sa vle di sa, posiblite sa m kapab di pou moman kounye a li yon ti jan vin pi amelyore. Ki fè mwen di l vin pi bon kounye a, se pa rapò avèk moun ki pa gen timoun yo. Paske lontan, li te vrèman riske anpil pou yon moun ki pa gen timoun te deside pou l rantre Lèzetazini. Bon, aktyèlman la, wi, gen posiblite, gen anpil moun, pou n pa di se tout, 60 pousan nan moun, pa egzanp, jèn gason tankou mwen menm ki pa gen madanm, ki pa gen ti, ki m pa gen, si m pa gen madanm, m pa gen timoun avèk mwen ki rantre, nou gen 60 pousan chans pou nou libere nan peyi Lèzetazini. Sa vle di ki te diferan avèk lontan. Lontan, m kapab di nou, chans ke m te gen pou m te libere a, se te 5 pousan chans ke l te. Men nan moman la, gen anpil moun ki libere, sa vle di kit moun nan pa gen timoun, kit moun nan te gen timoun, moun sa yo, anpil nan yo libere. Pou n pa di se tout, pou n pa di ke Erol te di pou tout moun al fèmen Lèzetazini. Non, se pa sa ke m di, e m pa la tou pou m di w al fèmen, mwen pa la tou pou m di w rete. Sa vle di la, ou menm, depi w nan peyi an, w ap gen pou etidye posiblite yo pou kapab wè vrèman èske li nesesè pou al fèmen oubyen èske li toujou enpòtan pou rete nan peyi Meksik. Sa vle di nòmalman mwen toujou konseye w, si w Meksik deja, avan pou al fèmen, make sure ke ou jere kesyon dokiman w nan peyi Meksik, paske nou konnen deja Lèzetazini se yon tè glise, men a nenpòt moman yo kapab pran desizyon pou yo depòte nou. Lè konsa, si n te gentan gen dokiman Meksik lan, l ap toujou pi fasil pou nou retounen nan peyi an. Sa vle di, se jis pou m montre nou posiblite yo yon ti jan vin pi fasil, men mwen toujou rekòmande nou menm fè dokiman nou avan. Menm lè se yon ti kat vizitan te 1 an ke nou kapab pwosede nan peyi Meksik, eseye fè l. Pa prese kouri ale avèk pwotokòl ke yo ba nou an. Aprè, lè yo depòte nou, nou rive Lèzetazini, lè nou rive Repiblik Dominikèn, pou n pa ka retounen. Sa vle di sa, m konnen se yon pwoblèm ki poze anpil, anpil nan moun yo pa t tann dokiman, malerezman moun sa yo depòte, men difisil pou yo retounen nan peyi Meksik ankò. Bon, pa gen pwoblèm, sa se te pou premye kesyon an. Si nou gen dout, n ap ka toujou kite yo nan bwat kòmantè a. Mwen menm m ap gen chans pou m li kòmantè yo. Epi jan ke m toujou fè, m ap toujou kite nimewo telefòn mwen. Nou menm n ap ka toujou ekri m dout ke n genyen oubyen kesyon ke n gen pou n poze. Mwen menm m ap reponn nou nan tan ki disponib pou sa. Ok, nou pral pase avèk dezyèm kesyon. Dezyèm kesyon an, ki pwosesis ki disponib nan moman an si yon moun Ayiti pou l rantre nan peyi Meksik? Ok, nòmalman m panse m pale souvan de pwosesis sa yo. Sa vle di, nòmalman, pou le moman prezan ke m ap fè videyo aktyèlman la, videyo se yon videyo k ap anrejistre nan mwa jen 2021, sa ka rive nan moman ke ou vin gade videyo a, sa m di yo gen dwa gentan modifye. Ok, se sa k fè mwen presize dat lan pou nou. Pwosesis ki disponib nan moman si pou yon Ayisyen ki an Ayiti ta rantre Meksik, ta antre Meksik, sa vle di lè m pale de Ayiti, sa vle di nou pral poze m kesyon pou moun ki Sendomeng. Wi, ni Sendomeng tou, ni Ayiti, nou mete bagay yo menm jan. Ok. Nan moman la, nou gen sèlman pwosesis ki disponib la ki se viza de travay avèk viza familyal. Ok, sa vle di se de pwosesis sa yo ki disponib nan moman. Byen ke vin gon lòt kesyon ki m gen, ki yo te poze m tou, ki se kòman kesyon viza touris avèk viza etidyan ye, m panse nan menm repons la m ap tou pase pou m kapab reponn kesyon sa an gwo. Ok, jan ke m di l deja, se pwosesis viza familyal avèk pwosesis viza de travay ki disponib pou yon Ayisyen ki an Ayiti nan moman pou l ta rantre Meksik. Ok, sa vle di kidonk viza touris, viza etidyan, pa gen posiblite a nan moman. Ok, sa vle di jan ke mwen toujou pwone l sou chanèl lan, menm pou pran randevou pou jan de viza sa yo, pa gen posiblite pou pran randevou. Ofisyèlman, yo di l sou sit lan, viza etidyan, viza touris pa disponib. Sa vle di, m konnen w ap toujou jwenn moun, w ap toujou jwenn de ajans, w ap toujou jwenn de raketè, jan ke nou kapab di l, k ap toujou kontakte w, k ap toujou fè w konnen, wi, yo kapab fè w jwenn ni viza etidyan, ni viza touris. Men mwen menm m ap toujou, pou m pa di l enposib, men m ap toujou di w l ap difisil. Paske ofisyèlman, yo pa bay li. E nan kesyon sa tou, m ap gen pou m tou ajoute, m ap gen pou m tou ajoute, sa vle di, yon pwoblèm ki te pase dènyèman la, sa gen anviwon 3 semèn, nan tan ke m ap anrejistre videyo sa, te gen anpil konpatriyòt nou ayisyen parèy nou ki te viktim nan kesyon sa, nan kesyon jwenn yon seri de fo viza touris pou rantre nan peyi Meksik. Kidonk, depi Repiblik Dominikèn, yo gentan detekte tout viza sa yo se fo, e gen nan moun sa yo ki te gen pou yo t al reponn kesyon devan lajistis nan peyi Repiblik Dominikèn, se te yon pakèt bagay. Ayisyen sa yo te tonbe nan gwo cho pa rapò avèk kòb yo te peye yon d'une fason pou moun nan li menm te ka ba yo rezidans, te ka ba yo eskize, te ka ba yo viza touris pou rantre nan peyi Meksik. Sa vle di moun sa yo vin pèdi kòb yo e moun sa yo riske pran prizon. Sa vle di se te bagay, se te pwoblèm total kapital. Kidonk pou m montre nou ke ofisyèlman yo pa bay viza touris nan moman, ni viza etidyan. Viza etidyan paske nan moman depi lè tan maladi an rantre nan peyi, nan mond lan, pou n pa di nan peyi an, nan mond lan, peyi Meksik pa ko janm ouvri pòt li ke pou yo fè lekòl fizikman. Sa vle di tout lekòl yo la nan peyi Meksik, y ap travay an liy. Se sa k pèmèt ke yo pa ba okenn moun viza etidyan, paske moun sa li menm li p ap ka vin etidye vrèman. Si se etidye ou ta vle vin etidye Meksik, y ap toujou ofri w posiblite pou etidye an liy, paske tout timoun yo se an liy y ap etidye nan moman. Men pou viza touris la, yo di y ap avize nou, men pou le moman prezan ke n ap fè videyo a, pa gen disponibilite pou fè demand viza touris nan peyi, pou peyi Meksik, toutfwa ke ou an Ayiti. Ok, sa vle di, kesyon sa, m panse m trè klè sou li, sa vle di, m di nou sa, n ap toujou jwenn moun k ap fè nou konnen ke y ap jwenn nou, men asire konnen ke ofisyèlman yo pa bay li, ou deja, se yon risk ke l ap ye, yon fwa ke ou bay moun sa kòb ou pou l ba ou viza sa, l fasil, m kapab di w, ou gen 90 pousan chans pou jwenn yon fo viza, ok, pou n pa di ke moun nan li p ap ba w viza sou paspò w, men l ap yon fo viza, si ofisyèlman yo pa bay li, l ap difisil pou jwenn viza sa. Ok, sa vle di se konsa sa ye, paske raketè yo menm yo p ap janm di w non, paske gen moun nan li menm ki serye avèk tèt li k ap di w non, pa gen posiblite a, men konsa tou gen moun nan k ap toujou di w wi, l ap kapab ba ou. Ebyen, pou m reponn kesyon sa ki di ki posiblite ki disponib nan moman an la, sa vle di m gentan reponn li, se te viza, se pwosesis viza familyal, kidonk ou gen manman w, ou gen papa w, oubyen ou gen mari w, ou gen pitit ou ki Meksik, ki gen rezidans, li kapab rantre w an Ayiti pa rapò avèk rezidans ke l gen an. Se posiblite sa ki genyen avèk pwosesis viza de travay. Pi devan, m ap gen pou m fè yon ti pale sou li toujou, kidonk se yon travay ki enterese avèk ou menm, oubyen ou kontakte yon moun ki Meksik, ki gen tout enfòmasyon, oubyen ki konnen, ki gen konesans nan domèn nan, kapab fè pwosesis sa pou ou. Sa vle di randevou sa yo, wi, li disponib, paske pou pran randevou sa yo, w ap sèlman bezwen yon otorizasyon imigrasyon, yon nimewo ki rele NIT, m panse yon moun ki nan peyi Meksik, y ap konprann de ki nimewo ke m ap pale an, nimewo NIT sa, w ap kapab jwenn li pa rapò avèk kote ou t al depoze pou moun nan nan peyi Meksik. Kidonk, viza familyal, se nan imigrasyon Meksik ou depoze, se sa k pèmèt ke ou kapab benefisye NIT sa pou pran randevou a. Epi viza travay lan tou, se nan imigrasyon isit Meksik ou depoze tou, se sa k pèmèt tou ou kapab benefisye sa k rele NIT lan yon fason pou kapab pran randevou an. Sa vle di nan moman an mwen di w sèlman se sèl viza familyal, viza de travay. Lòt viza yo, mwen de rekonèt yo pou le moman. Ok, sa vle di m pa vle pèsonn pral ekri m di m, wi mesye Rol mwen te jwenn yon viza touris, bagay m al nan èpòt lan, m di nou sa, sa vle di si w pran nan fo viza sa yo, se paske w pa t ap swiv mwen. E m di nou sa deja, jan ke granmoun yo konn toujou di l lan, ou pa dwe kite zòrèy ou pi long ke tèt ou, sa vle di m konnen w anvi vwayaje vrèman, men lajan fèt difisil, fèt atansyon avèk moun ou pral bay lajan nan moman la. Si toutfwa, demen si Dye vle, aprè m fin fè videyo sa, sit lan ta mete ofisyèlman ke y ap bay viza touris, m ap toujou vin sou menm chanèl sa. M ap kreye tan menm ke m pa gen tan pou m fè w konnen wi, viza a disponib pou le moman, wi ou ka afwonte pwosesis sa yo. Men pou le moman prezan, mwen di w fè anpil pridan, pa al bay lajan w avèk pèseswa moun ke l te ye an pou fè w konnen ke l ap jwe w jwenn viza touris ak viza etidyan pou vini nan peyi Meksik. Ok, lòt kesyon ankò, sa vle di kòman kesyon vwayaj pou moun ki Chili yo, sa vle di moun ki Chili ki gen rezidans an pèmanan Chili an oubyen rezidans 5 an jan ke nou yo rele l lan, kòman pou m pwosesis sa yo ye, moun sa yo konn vini nan peyi Meksik. Ok, pou le moman prezan, m kapab di pou mwen menm, sa vle di mwen konn fè vwayaj sa, li stope nan moman la. Se pa paske si moun nan vle vwayaje, li p ap ka vwayaje nan moman. Men pou le moman la, li vin pi difisil. Pi difisil la pou ki rezon? Paske detanzantan nou konnen Chili toujou gen yon karantèn ki sou tout peyi an. Sa vle di lè karantèn nan fèt konsa, vwayaj ki fèt yo vrèman fèt an trè strik. Sa vle di e biyè davyon yo tou, yo monte tèt nèg nan bon kreyòl, kidonk yo vin chè anpil, anpil. Se sa k pèmèt mwen menm nan moman mwen stope tout moun ki kontakte m, m panse mwen toujou di yo pou le moman prezan, mwen pa gen vwayaj jan stil de vwayaj sa yo disponib. Paske si pou nou ta fè yon vwayaj konsa, pou yon moun la, l ap peye prèske 4 fwa lajan ke nou te konn fè l nan tan nòmal yo. Paske yon biyè davyon nan moman la, yo p ap pè mande w 2, 3 mil dola pou soti Chili pou antre Meksik. Pa rapò avèk karantèn nan, lè avyon an ap vole, yo pa gen anpil moun. Si se 10 moun ki nan avyon an, yo make sure ke 10 moun sa li menm, li peye avyon sa. Se sa k fè ke biyè yo vin chè. Pou le moman prezan, m kapab di nou, pa gen vwayaj sa yo disponib pou mwen menm nan ajans pa m nan. Sa vle di ou ka toujou jwenn moun, wi, k kapab fè w vwayaje. M pa konnen ki pwomosyon biyè moun nan genyen, men nòmalman pou w ta peye yon biyè epi pou fè rezèvasyon dotèl, m kapab di yon moun pou nan moman an la, l ap koute w plis ke 3 a 4 mil dola ameriken. Sa vle di sa se pri ke mwen evalye si m te kapab fè yon vwayaj pou yon moun nan moman, se pri sa pou m ta fè. Men, malerezman mwen wè pri sa gentan twò wo, li pa pri vrèman ke pou yon moun ta pral peye pou fè jan de vwayaj sa yo, se sa k fè mwen menm pèsonèlman nan ajans pa m nan, nou stope stil de vwayaj sa yo. Sa fè depi w kontakte nou, menm ke se mwen menm ki reponn oubyen se pa mwen menm ki reponn ou mesaj lan, paske mwen gen moun ki ede m reponn mesaj yo, l ap toujou di w ke pou le moman nou pa gen vwayaj sa disponib. E l ap difisil si w tande mwen menm Erol mwen pa gen yon pwosesis pou pral tande wi m te di w wi m gen. Yon fwa ke m di w m gen, konnen m gen. Ok? Sa vle di pafwa se sa ki konn nève m anpil, sa vle di fason ke lè ou di moun nan wi ou kapab fè yon bagay epi l di w èske w si ou ka fè l? Paske mwen pa moun sa yo. Paske depi m pa ka fè l, m p ap pè di w non m pa ka fè l. Paske m pa yon Bondye. Sa vle di m panse mwen menm m anba tout otorite yo. Dakò? Yon fwa ke mwen wè m gen posiblite, mwen di w wi m gen posiblite. Si nan moman m nan pwosesis la avè w la vin gen chanjman fèt, m di w zanmi m men tèl chanjman, tèl chanjman fèt, si nou pa ka pouswiv ankò, m retounen w bak kòb ke ou te ban mwen. Pi devan nou pral gen pou n pale de sa. Ok? Men nan moman la, m vle fè nou konnen pa gen posiblite mwen menm pou m fè nou soti Chili avèk rezidans lan pou antre nan peyi Meksik pa rapò avèk biyè a k monte tèt nèg, pa rapò avèk karantèn nan. Yon fwa ke karantèn nan li menm li kanpe nan peyi Chili, kòm yo avize nan mwa jen sa l ap gen, m pa konn pou konbyen jen, yon fwa ke li kanpe, m panse biyè yo y ap gen pou y amelyore, n ap rekòmanse vwayaj yo ankò, m ap gen pou m avize nou ankò sou menm chanèl sa avèk yon lòt videyo. Ok, avèk, n ap tounen ankò nan kesyon, lòt kesyon ke yo te poze m nan, ki avantaj yon viza de travay bay? E poukisa yon viza de travay fèt tout kòb sa? Ok, sa e pou moun ki wè viza de travay yo te fèt chè, sa vle di se pou moun sa mwen vin pale. Ok. Nòmalman yon viza de travay li pa gen yon pri espesifik. Sa pral depan de kiyès k ap fè l pou ou e ki lyen ke ou gen avèk moun sa. Sa vle di, sa vle di ki lyen ke ou gen avèk moun sa. Ou kapab jwenn yon viza de travay gratis. Ok, sa pral depan de kiyès moun e ki lyen ke ou gen avèk moun sa, jan ke m te di l deja. Men si se pou chè, mwen kapab di w, mwen menm pèsonèlman, m pa konnen ki pri ke ou kapab jwenn yon moun ki ba ou, mwen menm, si n ap konpare l avèk yon viza de touris ke, yon viza de touris, m panse minimòm ou kapab jwenn yon moun fè yon pwosesis viza de, viza touris pou antre nan peyi Meksik lè l te disponib, se 2500 a 3000 dola ameriken. La ou montre w se yon viza ke w ap sèlman vini kòm touris, ou gen yon estans touris nan peyi an, ou p ap ka travay, ou pa legal, dakò? Sa vle di pou m trè klè avèk nou, ou pa legal, sèlman w ap fè yon estans 180 jou, apre 180 jou, w ap viv ilegal nan peyi an e ki parèt difisil tou pou w ta jwenn papye nan peyi sa. Ok, nou pa tèlman rete sou viza de touris lan, se jis pou m kapab fè yon ti konparezon avèk nou. Kesyon viza de travay, ki avantaj li gen? Mwen menm, se viza m kapab di, si m ta an Ayiti, m ta bezwen vwayaje, se mwayen pou mwen menm m wè ki ta pi bon si m pa gen yon fanmi ki ta rantre m. Men si w gen yon fanmi ki ka rantre w, li toujou pi bon ke fanmi an rantre w. Sa vle di prèske menm bagay lan li ye toujou. Men, si m pa gen yon fanmi ki ka rantre m, si m ap fè chwa antre viza touris avèk viza de travay, m t ap pran viza de travay la mil, mil e mil fwa pou avantaj ke li bay. M pral gen pou m di w avantaj ke li bay yo. Yon viza de travay, yon fwa ke w antre nan peyi an, ou tou rantre avèk yon pòs travay. Ou antre avèk yon pòs travay, ou tou antre avèk yon salè. Lè konsa, sa m kapab di w, ou antre nan peyi an jodi, ou gen yon semèn maksimòm pou kòmanse travay nan peyi an. Yon semèn maksimòm pou kòmanse travay, kidonk pou kòmanse fè kòb, pou kòmanse rantre lajan sa ke ou te bay la. Ki diferan avèk yon viza touris, yon fwa ke ou antre avèk yon viza touris, ou pa gon dat ke ou ka travay. Ou sèlman la nan peyi an, ou nan peyi an kòm touris, jiskaske ou kapab vin ti degaje, m kapab di w ilegalman, pou travay. Kidonk, antre nan yon bon travay pou ta travay nòmal, li toujou parèt difisil. Men ki diferan avèk yon viza de travay, yon fwa ke se viza de travay lan, moun nan li menm li jwenn, moun sa tou antre avèk yon pòs travay, moun sa tou gen salè l, moun sa tou gen travay li. M pa vle di m kapab di w moun sa li menm li tou vini pou l fè kòb. Paske imigrasyon gentan konnen moun sa se moun ki vin fè lajan pou retounen. Yon moun ki vini avèk viza de travay, nan 2 semèn ke l vin Meksik, li gen dwa, li ka kòmanse fè transfè nan peyi l, voye bay fanmi ke l gen, paske moun sa tou antre avèk yon pòs travay, li tou antre pou l vin travay. Epi sa k pi bon an, moun sa tou antre avèk yon rezidans. Lè n pale de yon rezidans, n ap pale de yon rezidans tanporè, nou p ap pale de yon ti kat vizitante. Gen ti kat vizitante 1 an, gen yon rezidans tanporè 1 an. Rezidans tanporè sa, ou kapab retounen Ayiti. Aprè yon mwa, si w vin fèk vini, ou ka tounen Ayiti, ou retounen Meksik, paske ou gen yon rezidans legal pou sa. E avèk rezidans tanporè 1 an sa ke ou gen an, ou aprè 1 an, ou renouvle l san okenn pwoblèm. Travay la ankò ap reba w lèt ankò, ou renouvle rezidans sa. E avèk rezidans sa ankò, w ap gen posiblite pou antre madanm ou te kite Ayiti, oubyen mari ou te kite Ayiti, pitit ou te kite Ayiti, oubyen manman ke ou te kite Ayiti, oubyen papa ke ou kite Ayiti. Sa vle di kidonk, yon fwa ke ou benefisye yon viza de travay, ou antre nan peyi Meksik, la m kapab di w tout fanmi w benefisye menm. viza sa. Paske pa rapò avèk viza sa, ou antre nan peyi an, epi ou vin jwenn rezidans sa, rezidans sa pèmèt ke ou antre tout moun sa yo, lè konsa ou pa menm bezwen fè yon lòt pwosesis viza de travay pou moun sa yo ke ou gen an Ayiti a. Ou menm sèlman, ou rantre moun sa yo. Lè w ap rantre moun sa yo, èske li pral koute w anpil kòb? Non, li p ap koute w anpil kòb, se sèlman fè dokiman epi depoze nan imigrasyon, paske se pwosesis ki fèt gratis ke yo ye nan imigrasyon, w ap sèlman peye biyè davyon pou moun sa yo vini. Kidonk, m kapab di w, lè w benefisye, oubyen swa mari, swa madanm nan benefisye yon viza de travay, li rantre nan peyi Meksik, ni mari an, li tou benefisye l tou, oubyen ni madanm nan k an Ayiti an, li tou benefisye l, kidonk ou kapab rantre moun sa san okenn difikilte. Sa vle di, yon fwa ke ou nan sitiyasyon sa, ou pa konn kisa pou fè pou rantre moun sa, ou ka toujou kontakte m ankò. Sa vle di, mwen m la nan tout pwosesis la. Ou ka toujou kontakte m, jan ke m ap kite nimewo telefòn mwen la anba nan videyo a, ou menm ou ka toujou kontakte m, epi mwen menm pou m kapab ede w nan tout pwosesis yo. Sa vle di, enfòmasyon yo gratis, sa vle di, si se enfòmasyon ou bezwen konnen kòman pou inisye pwosesis sa, ki dokiman ke w ap gen bezwen, n ap genyen pou n ba w tout enfòmasyon sa yo sou WhatsApp la, sou nimewo WhatsApp la. Byen ke nou pa reponn souvan, men lè ke n reponn, n ap genyen pou n ba w enfòmasyon sa yo, pou w kapab konnen kisa pou fè pou w kapab rantre moun sa yo. Sa vle di se tout avantaj sa yo yon viza de travay bay. Sa vle di pou mwen menm, m kapab di w se pi meyè viza k kapab genyen nan moman si yon moun ta vle vini Meksik. Byen ke ekonomikman se pa tout moun ki gen mwayen vrèman, sa pral depan de kantite kòb ke l jwenn yon moun ki mande l pou li. Men, yon fwa ke w ta gen posiblite a, ou konnen moun sa, ke moun ou ka fè konfyans, mwen konseye w zanmi m, ou kapab fè l paske ou p ap regrèt yon fwa ke ou vini, w ap kapab rantre fanmi w ke ou gen an Ayiti. Paske pa gen yon grenn Ayisyen k vwayaje k pa ta renmen rantre yon lòt moun. Ok? Lòt kesyon, e pou m pa di dènye kesyon, paske videyo a kòmanse anpil, men mwen pa konnen, mwen deside fè videyo a menm ke l long, m ap mete l konsa, nou menm n ap pran pasyans, paske sa m ap di yo, m panse yo enpòtan, nou p ap santi nou nwi avèk videyo a, paske m panse enfòmasyon yo, yo enpòtan, e l te enpòtan mwen menm pou m te pale de tout enfòmasyon sa yo. Ok, poukisa, mesye Erol, mwen toujou ekri w, nou pa janm jwenn repons, èske, m panse dèfwa m konn jwenn moun ki konn menm ensilte m sou nimewo a, pou y ap di m, Si m pa ka fè ajans ankò pou m retire nimewo a, oubyen si m pa ka reponn moun, ou Ayisyen toujou ap nan bode, se yon pakèt bagay. Sa vle di, mwen menm, nou pa konn la tou pou n bay moun nan yon repons avèk menm fòs ke l ba nou nan. Nou pa la pou sa. Sa vle di, yon fwa ke moun nan li menm li ekri w konsa oubyen li voye yon mesaj pou ou konsa, se ke moun nan gentan parèt li enpasyan. Nou konprann. Moun nan enpasyan, se paske moun nan bezwen w. Sa vle di, men gen moun ki ekri w, se pa paske l bezwen w vrèman. Sa vle di si n ap imajine majorite videyo ke m gen yo, nimewo WhatsApp sa li sou li. Sa vle di si m gen 3000 moun ki wè videyo m yo, 3000 moun wè nimewo WhatsApp sa. Nan 3000 moun nan, w ap jwenn yon 2000 moun ki ajoute nimewo sa ki ekri m. La si n ap evalye se yon nimewo ki nan 3 a 4000 moun ki sou li sou WhatsApp la. Anpil moun ap ekri nou. Anpil, anpil, anpil moun ap ekri nou. Sa vle di gen sa ke n ajoute, gen sa ke n pa ajoute, kontak yo, yo anpil. Men pafwa, lè w pèdi tan ou pran yon 5 minit pou reponn yon kliyan, yo pa vrèman sou sa. Paske mwen pa gen tan pou m jwe, m toujou di moun sa, m pa gen tan pou m jwe. E fò m fè nou konnen, mwen menm, se pa nan yon sèl pwosesis ke m ye. Kesyon viza, m ladan l. Kesyon randevou, m ladan l. Kesyon tradiksyon dokiman, m ladan l. Kesyon fòmilè pou imigrasyon, m ladan l. Kesyon pou rantre manman w, papa w oubyen pitit ou avèk rezidans ke ou gen nan peyi Meksik lan, mwen ladan l. Sa vle di mwen nan tout pwosesis. Biyè davyon, mwen ladan l. Kidonk, mwen pa gen tan vrèman. Se pa videyo sèlman ke m fè. Mwen ladan yo, mwen fè anpil, anpil pwosesis. Se sa k fè pafwa nou kapab ekri m, m pa fè nou repons souvan. E pafwa, lè w tande moun nan ap di w, a mesye Erol, mwen bezwen w ijan, mwen bezwen w ijan, fè yon mwayen w rele m, fè yon mwayen w rele m, bagay sa yo, m bezwen pou n pale de kesyon vwayaj. Fin pale avèk moun nan, fin konkli avèk li pou pri, ou fin di l tout bagay, se kòmsi l t ap tann pwosesis la gratis, epi l pa jwenn li gratis. L ale. Non, nou pa gen tan sa yo pou n jwe. Si w tande m parèt, oubyen sou yon videyo m di w m ka fè yon bagay, oubyen nan yon mesaj mwen di w mwen kapab fè yon bagay, konnen ke m ka fè l. E sa k pèmèt ke lè moun yo fenk ekri m, mwen pa vrèman rete sou yo yon fason m konnen yo pako gen konfyans. Mwen konnen lajan an difisil pou fèt. Sa vle di pou yon moun, li pa fasil pou yon moun ta voye 1000, 2000 dola ba yon moun. San ke l pa konn moun nan vrèman. E sa k pèmèt mwen, mwen pa la. M pa gen ase dyalòg pou m ta bay yon moun pou l ta voye lajan pou mwen. Nou kite w la. Nou toujou fè stati, w ap swiv nou jiskaske ou menm ou fè tèt ou konfyans epi w fè nou konfyans yon 2, yon 2, yon 3000 dola pou nou ka voye l pou nou. Lè konsa, n ap travay pou. Se konsa ke l ye, l ap difisil pou jwenn yon moun di w wi, mesye Erol, ou te ekri m pou m te voye yon kòb pou ou. No, nou pa fè sa. Ou mèt te ba nou dat n ap fè transfè a, transfè pa vini, nou poze jiskaske ou ka ekri nou di ok men nimewo transfè a, men kòman sa ye, oubyen depo kòb la li menm li fèt. Paske nou pa gen tan sa yo, paske nou konnen lajan li pa fasil. Kite moun nan reflechi avèk kòb lan. Kite l reflechi pou l wè èske vrèman li santi l alèz pou l bay kòb sa. E sa k pèmèt ke nou pa reponn mesaj souvan, nou pa rete sou moun lè moun nan di l ap voye kòb. Nou tann ou jiskaske ou menm ou kapab. E si se le moman ou te gen pou te voye kòb lan, sa pran kèlke jou. Apre kèlke jou nou menm nou kite w nou pa ka ede w, N ap di w non, ou pa bezwen voye kòb sa ankò, pa gen posiblite a pou nou ede w ankò. Se konsa ke li ye. E nou menm, garanti ke nou toujou bay. Kèlkeswa pwosesis ou tande m ap fè pou ou, depi ou tande ou te gentan envesti swa yon santim, pwosesis lan li menm li pa ka rive nan fen li ta dwe rive an, nou ranbouse w kòb ou. Ok? Mwen pa pran kòb nan men w pou m te ba w ni kenbe dokiman nan men w, ni pou m te ba w dyalòg, m te pran kòb la, si se pou m te fè w antre nan Meksik, se rantre w ap rantre. Men ki diferan, nou p ap konfonn lè kesyon ajans de vwayaj lan. Ajans lan kidonk si m vann ou yon biyè, ou pa vwayaje nan biyè a, sa pa gen rapò avè m, paske biyè davyon an se achte mwen achte l, ok. La m ap pale de pwosesis ke m fè pou moun sa, viza oubyen lòt pwosesis rezidans, ok. Men kesyon biyè davyon, si w t achte biyè davyon, ou pa vwayaje, sa li pa sou kont mwen. M kapab toujou fè tout demach yon fason pou avyon li menm retounen kòb lan, oubyen swa pousantaj ke y ap bay lan, mwen kab toujou fè l. Men lajan sa yo, yo pa soti nan pòch mwen. Se pa mwen menm k ap gen pou m ranbouse w kòb la, si toutfwa w ap gade videyo sa, sa vle di pou w pa di, a, biyè davyon, èske l ap retounen kòb la vre? Non. Biyè davyon, sa pa gen rapò avè m, paske mwen menm se achte m achte biyè davyon an, mwen menm mwen vann ou. Sa vle di, paske mwen gen yon kontak dirèk avèk avyon yo, se konsa ajans yo menm yo fonksyone. Ajans yo pa gen avyon, Se pa yo menm k fè biyè, se pa yo menm k deside, se avyon, liy aryèn yo yo menm se yo k deside, ok. E sa k fè toujou make sure ke lè w pral achte biyè a pou w konn tout kondisyon yo. Paske gen biyè k pa chanje ni non, gen biyè k pa chanje ni dat. Sa vle di m te fè ti kout pye sa, se paske m pa vle lè m di ke mwen tounen ranbouse moun kòb pou nou pa konfonn ajans lan avèk lòt pwosesis ke m fè yo. Bon, m panse. Video a vrèman long, men pou mwen menm, m te jije l enpòtan pou m te fè ti pale sa, byen ke m pa gen tan souvan, jan ke m toujou di l lan, sa vle di m ap toujou di nou kapab toujou swiv mwen tou sou Facebook, sou menm non an ki se Estrellas 27 sou Facebook, epi sou TikTok tou, nou kab toujou jwenn mwen toujou avèk Estrellas 27. M panse m la, m panse m vle mete yon fen nan video a, e avan m ale m ap di w si toutfwa w pa t ko fè sa, ki se abòne avèk chanèl sa, n ap toujou konseye w abòne avèk chanèl sa, epi yon fason pou pa rate okenn nan nouvèl videyo ke n ap gen pou n mete sou chanèl sa. Bon, sa vle di m panse lòt dout ke nou gen yo, n ap ka toujou poze m yo nan bwat kòmantè a, oubyen sou menm nimewo sa ke nou wè k ap pase anba videyo a la, nou kab toujou kontakte m, men mwen pa reponn souvan, men lè nou bezwen m nou ekri m yon mesaj. Kite anm tout sa ke n bezwen, tout kesyon ke n gen yo, tou poze m yo nan mesaj la. Epi apèl yo, silteplè, apèl yo pa pran konsa. Pwosesis mwen toujou fèt, swa yon mesaj odyo oubyen swa yon mesaj ekri. Ok? Sa vle di apèl mwen pran apèl an ka nesesè. Mwen pran apèl si toutfwa mwen bezwen pale avèk moun nan. Poukisa? Paske jan de enfòmasyon sa yo pa enfòmasyon ki pale dan lè. Sa vle di, yon fwa ke m ap pale avèk ou dirèk nan yon telefòn, sa m fin di w lan, lè mwen rakwoche, m gen dwa bliye tout sa m te di w, oubyen ou menm ou bliye tout sa w te di m. Se sa k fè nou toujou bezwen prèv e moun yo anpil, lè se mesaj ou te kite pou mwen, depi m wè apèl ou monte m gentan gade ki konvèsasyon ke m te gen avèk ou. Se sa k fè l ap difisil si w rele m pou m pran apèl lan. Ok? Sa vle di nou plis renmen pale pa mesaj. Se sa k fè mesaj lan li menm l ap gen prèv ki ret nan men w, mwen menm tou m ap gen prèv ki ret nan men m. Ok? Sa vle di n ap gen anpil evidans nan men nou. Lè konsa si toutfwa ta vin gen yon ti pwoblèm, se lòm nou ye kapab toujou gen yon ti bliye ke m te bliye m te di w sa. Lè konsa ou kapab pwouve m, ok, men kote w te voye mesaj la pou mwen, oubyen mwen menm tou m kapab di w men ki kote w te ban m mesaj sa. Ok, bon, m te kontan avèk nou nan videyo sa jodi a, byen ke videyo a long, n ap eskize m pou sa. Bon, m espere ke enfòmasyon sa yo te itil nou, sa vle di, se te konfrè w, kamarad ou, Erol ki t ap sèvi w sou chanèl sa. Bon, mwen menm m ale, randevou a se pou yon lòt videyo.